Bon, kowonaviris ann Ayiti. Kesyon moun ap poze, èske viris la gentan ann Ayiti? Paske yo fè w konprann ke viris la gentan an Repiblik Dominikèn. Ebyen kite m di nou, gon bagay m pral di la ki vrèman tris. Li vrèman tris, kisa l ye menm? Lachin konstwi yon lopital an 10 jou, pandansetan nou menm Ayisyen nou gen plis ke 200 zan depi nou lib, nou poko janm konstwi yon lopital de referans. Èske nou wè kòman Ayisyen mechan, kòman dirijan nou yo mechan, kòman politisyen yo mechan? Èske nou wè kalite koze sa? An 10 jou, yon peyi konstwi yon lopital, pandansetan nou menm, nou gen plis ke 200 zan depi nou lib, nou pa janm konstwi yon lopital ki a estanda entènasyonal. Men pwoblèm nan, men vrè pwoblèm nan. Si viris sa antre an Ayiti, vrèman, tout Ayisyen kadav, tout Ayisyen ap mouri, paske pa gen okenn peyi ki pral aksepte politisyen yo rantre al pran swen avèk viris la. Monchè, y ap bloke w, y ap fè w retounen. Men kòman bagay la pase, tout peyi, tout gwo peyi nan moman la, ap evite moun ki gen viris rantre lakay yo. Sa vle di, si viris la rantre an Ayiti, degaje w ret an Ayiti pou w mouri. Paske nou menm, Ayisyen, nou mechan twòp ak tèt nou. Nou pa fè lopital menm pou pwòp tèt pa nou. Franchman, men kòman bagay la ye. Yo dekouvri 4 Chinwa an Repiblik Dominikèn ki gen viris la, yo mete yo, yo izole yo. Men erè anpil Dominiken, paske anpil Dominiken fache, yo fè w konprann ke moun ki te ansanm nan avyon ansanm avèk Chinwa yo, yo ba yo rantre Sendomeng trankilman, epi yo izole 4 Chinwa yo. Sa se pi gwo erè popilasyon an estime ke gouvènman an fè. Yo ta sipoze mete tout moun ki te nan avyon an an izòlman. Sa vle di men kòman bagay la ye. Paske lè viris la, lè ou enfekte a viris la, li pa pral deklare w menm moman an. Paske li pral pran kèlke jou pou l kapab devlope nan ou, pou l kapab koze twoubleman. Sa vle di men kòman bagay la ye. Yn fwa ke ou enfekte, li pap deklare w menm kote a. Bon, moun sa yo ki rantre a la, yo kite yo pase an Repiblik Dominikèn. Yo pral simaye l. Paske viris la pwopaje de moun ak moun. Mezanmi, men kòman bagay la ye. Si bagay sa simaye an Repiblik Dominikèn, anpil Ayisyen pral enfekte, paske gen anpil Ayisyen ki renmen vwayaje, ki renmen rantre soti. Annik si bagay sa, franchman, li pa lwen, li pa lwen de Ayiti. Ayiti pral genyen l tou. Ou konprann? Ayiti pral genyen l tou paske si l deja an Repiblik Dominikèn. Mezanmi, si bagay sa rive an Ayiti, tout Ayisyen mouri. Tout Ayisyen ap mouri paske si Lachin, ki Lachin, ki grann pwisans ekonomik e ki trè avanse e an teknoloji, e an tout bagay nèt, epi li menm li pa ka konbat viris la, èske w panse nou menm Ayisyen nou pral gen kapasite pou nou kapab konbat viris la tou? Èske tout Ayisyen pap mouri? Paske viris la ap vale tèren, anpil moun ap enfekte, e dènye enfo m wè sou kowonaviris la, se ke li gentan depase plis ke 30 mil, 30 mil moun ki gentan enfekte, san konte anpil moun ki deja mouri, plis ke 700 moun deja mouri. Men, gen yon lòt enfo ki te soti deja, ki ta va fè kwè ke enfo sa pa ofisyèl, ta va fè kwè ke plis ke 90 mil moun te gentan enfekte. So, nou pa konnen jiskaprezan. Bon, men kòman bagay la ye. Si viris sa rantre an Ayiti, franchman, tout Ayisyen kadav. Tout Ayisyen mouri. Pa yon grenn Ayisyen k ap rete. Pase viris sa, se to pip. Se to pip depi l pran w se to pip. Ebyen, men kòman bagay la ye. Anpil peyi gen kè sote sou bagay sa a. Anpil moun entènasyonal deklare yon ijans pou kapab konbat fenomèn sa a. Franchman, se anpil moun ap vè anwo, ap vè anba. Se konsa bagay la ye. Viris la gentan an Repiblik Dominikèn, men tou n ap priye Bondye pou sa pa rantre an Ayiti. Paske si bagay sa rantre an Ayiti, franchman, tout Ayisyen. Mouri frèt.